m avan. Ou mèt bo m avan. Ou konn misye, cheri. Machè sou fyèl mwen, tonnè boule m, bo m avan. Paske sa w fè a la, m twouve l enposib. Ey, tann mwen ban m di w, m pa konprann. Sa w te bezwen konprann? M panse sa se yon bagay ki biza. Ou jis vini jwenn mwen ap pale avèk yon moun epi w parèt konsa. Ou jis twouve l biza? Ou konèt li? Wi. Ou twouve l biza? Ebyen, avan ke ou bo l la kounye a, bo m avan. Bon, li senp on zanmi m, men l pa anyen pou mwen non. Silvouplè, silvouplè. Ban m pale avè w. M twouve w trè, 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 trè mal plase pou w ap fè sa w ap fè a. Mal plase. Wè si m te ou menm, m t ap chèche a ranje koze m. Imajine w pa wont, ou mete yon fanm ap soufri sou konsyans ou. Sa sa regade w baz? Se vre sa pa regade m, men m p ap janm aksepte w ap manipile tout jèn fi nan katye an. Il y a yon ti piti wi, w anèk pran l, ou bap, ou kenbe l, sanzavwa ke w pa menm reflechi, w anèk kole nan lestomak li. Yon timoun menm, ou te ka tonton l. Ban m di w, se yon pastè w ye? Oubyen yon predikatè? Non, m pa pastè, m pa predikatè. Non, se kòmsi m wè se preche w ap preche la wi baz. Preche m ap preche? Ya, preche w ap preche men. Ban m di w men. Ban m di w, yo. Antanke jèn gason baz. Men gen santiman nan figi w. Ou pa gen pou di m, dakò? Ou vin jwenn m ap pale avèk demwazèl la. Yo, m te patnè w men m pa t kwè, ou pa, sa w fè la m pa twouve l lojik. Ou pa patnè, ou pa, ou te patnè, ou pa. Non, ou plis pa patnè m baz. Kòman? Pou la rezon pou lakèl paske. Jis ban m di w, m jis ap pale avèk yon moun epi. Ou pa t konnen l te zanmi m? M te konnen l te zanmi w, kòm m pa konprann tout kote w fè m fè avèk ou baz. Sa peut arive. Ou pa t konnen l te zanmi m? Ou pa t konnen m pa t pale w de li? Baz, antouka, kit li te zanmi w, kit li pa t zanmi w, li pa t madanm ou, li pa t mennaj ou, mwen menm, m te ka pwouve l sa. M ka pale avèk li. Sa w pa gen anyen w pa di m nan sa patnè m, oke? Jis antouka sa w ap di m nan la pa enterese m frè m. Ou wè la ou anfas mwen baz. M p ap ba w manti frè. Paske pa ka tout jèn fi t gen nan katye a men nou soti pou pran tout. Sa w ye yon jilèt ou ye menm di m non. Ou pa twouve m plis ke yon jilèt? Ah, ou plis ke yon jilèt? Ebyen, sèt fwa si baz m pral di w, wè w ap pèdi ni sak ni krab. M tou dous alèz. Epi an ale. Se konsa w ye la? M pa pran jodi, demen maten m ap pran kanmenm. Oh. Ban m di w yon bagay. E ou menm ki. Salut. Ah, eskize m, bonswa. Ou menm ki mete papa sansal ou a, papa vagabon an nan lari a pou l koze avèk tout medam yo. De kiyès w ap pale? Ah bon, de nèg ou a m ap pale, nèg ranyon sal ou a. Ah! Sa w gen vèp 15 mèt. Sa k pi sal? Oh non, pa di sa. Ban m di w yon bagay trè klè. E antanke imen, ban m di w yon bagay. Patnè w la, misye marye, li kraze relasyon l poutèt yon fanm avèk mari l, madanm li. Tu peux imaginer, li rankontre ansanm avè w, li konkeri w, li pran kè w. Kounye a mennaj pa m, misye soti, m sot kwaze l ansanm avèk mennaj mwen, l ap ba l pawòl, l ap lage l. Met nan tèt ou, ase w pa ase pou li oubyen se travay ou manke fè? Ban m di w yon bagay. Sa w pa di m? E poukisa ou kanpe m sou wout mwen la pou w vin ban m tripotay sa yo a? M p ap ba w tripotay. Poukisa w vin ban m tripotay sa yo a? Paske m pa kwè se chimen m ta sou bagay konsa. Egzakteman. M p ap ba w tripotay. Men se yon avètisman. Yo toujou di konsa ke dlo wè ki pi dou an, se li pou pi pè. Sèl sa m ka di w, pale avèk nèg ou an. Paske nan sa l ap mache fè yo, li ka kontre avèk zo grann li. E m p ap ba w manti, w ap responsab. Ban m di w yon bagay. Sa w pral di m? Mèsi pou enfòmasyon an. M ka mande w yon sèvis? Se avèk plezi. Nenpòt kote w rankontre avèk fichye madanm ou wè l avèk yon fi, rele m di m sa. Fè m fè, rann mwen sèvis sa, silvouplè. E pi gwo kado w te ka fè m. Kòm ou mande m rann ou sèvis lan, m ap rann ou. Just ban m nimewo telefòn ou epi nenpòt kote m wè w, m wè misye, m ap. Antouka m wè w byen pale, eskize paske m te moute sou ou dwòl, paske m wè m te fache. Nòmalman, kòm w byen pale, epi m pa vle ke pou lavi w pase an gaspiyay, m ap fè w sa fè. Ebyen ok, ale non, m ap soti talè la. Dakò. Antoulèka, fichiman, rèd la ap gate mwen menm avè w. Chè. Ey, bon. Sa k ap pase w la? Sa k ap pase mwen? Ya, jis m pa konprann ou. Kote w prale nan lè sa? Se ou menm m ap chache nan zòn nan. Mwen w ap chache epi w pase sou mwen voup voup konsa w pa wè? M pa menm pase sou moun ki te kanpe la menm. Ah bon. Ok, ya. E kòman w ye? Mwen byen, ou menm? M anfòm. Men, kòman w pa ta vle wè m, jis m panse ke w t ap salye m. Ou Gen odas anpil wi. Epa m aprann ke li sot avèk yon lòt fi. Ou pa wont? M pa sifi pou ou? Ban m di w cheri, èske se konfyans ou pa fè m oubyen moun ki di w sa a e konfyans ou fè l plis pase m? An m di w chèch. Pa kesyon de je chèch, ban m di w. M panse ke nou pale anpil, nou pataje anpil bèl ide ansanm. M panse ke si moun te vin di yon bagay sou mwen, jis w ap rele m, w ap chèche wè avèk mwen, men m pa kwè ke ou te ka jis kwè nan sa yon bagay moun di w. Tande! Ok, pa gen pwoblèm. Moun nan te annik di m sa, m te fache paske m pa t kwè w t ap fè m yon bagay konsa. Ok. E m pa merite san tak sou m, m pa merite yon bizou, m pa merite yon anbrasman menm? M pa t ka kouri rive sou ou konsa pou m te annik sa, lè ou konnen m te fache. Banm di w, ou konnen kilè w fache m pa renmen l. Ou ka imajine w nan ki sitiyasyon m te mete m? Cheri, pa bezwen de sa moun ap di w, dakò?